ou di l, monchè, si w pa konvèti, w ap peri, monchè, fòk ou konvèti. Non. Gon fason pou w fè l. Gon fason pou w fè l. Frè Gab te fè yon videyo sou mwen. Li te pale de mwen menm, sa ta fè de bagay djakout. Men, antanke kretyen, antanke kretyen parèy mwen, si w dakò, m pa kwè se nan yon videyo ou pral vin redrese m oubyen ban m yon konsèy. Yon ti parantèz, sa m pa ka pa di l. Mwen poste yon videyo Black Fefe ki pale de le kolongèt ta mère sou stati mwen. M te tèlman renmen bagay la, Black Fefe, nou konn tout moun konn Black Fefe. Epi, nan menm semèn ki pase yo, mwen rele frè Gab, li pa reponn. Mwen ekri frè Gab, li pa reponn. Se nan stati a, li pa menm salye m menm. On nèg nou kolabore ansanm, li pa menm salye m. Pou l di m, frè m, kòman w ye? Èske tout bagay anfòm? Èske, kòman aktivite yo ye? Frè m, sa m tande la, tèl bagay. Frè m, sa w gen sou stati la, silvouplè? Oubyen si l pa t vle di silvouplè, monchè, ou konnen, ou gen yon gwoup moun k ap swiv ou sou stati w, retire l. Frè Gab tonbe antre nan pèsonalite. M gen tout mesaj yo la, m pa bezwen pase yo pou nou wè yo. Frè Gab di m, oh Jezi nan chat la wi. E misye pale avè m trè lèd, trè lèd, trè lèd, trè lèd. Tout sa l te di m, m pa t janm reponn li a yon ton depase. M di, mèsi mon frè, pa gen pwoblèm. Bon, ou ka pi kretyen pase m, men se yon sèl bagay m konnen, m gon nanm pou m sove, m gon fanmi pou m pwoteje, pou m bay manje. E m di, m save chat la. Depi lè sa a, on kretyen wi, on kretyen wi, on frè wi k ap ba w konsèy wi. Misye pa janm pale avè m, li pa janm ekri m, li pa janm rele m, li pa janm mande m kòman m ye. Mwen ekri l, li pa janm reponn. Mwen bay yon moun nimewo frè Gab. Frè Gab di m pa fè m bagay konsa. Kòman w fè pran nimewo m pou bay moun? Nimewo m se nimewo pèsonèl mwen. Ou pa gen dwa bay moun nimewo m. Se yon pwogram moun nan te rele. Li di monchè fè m jwenn frè Gab paske m konnen ou gen kolaborasyon ansanm avèk li. M di pa gen pwoblèm. Misye se yon nèg cool, se yon nèg bagay. Frè Gab fè m wont. Frè Gab fè m wont. M pa t sipoze ba moun nimewo l. Ò, si, li pa. Bon. M pa t estomake. Men m te twouve ke antanke yon nèg k ap preche tout lajounen nan Facebook, nan Instagram, k ap bay moun bon konsèy, bèl pawòl, anfas mwen, menm si m ta yon payen ki gen foli kretyen, oubyen menm si m ta yon kretyen ki anvi tounen payen, ou gen yon ton pou w pale avè m. Paske Jezi pa t kòmsi mete l nan yon nivo pou l te imilye moun, pou l joure moun, pou l di moun nenpòt ki bagay.